Ta-da! Good morning, Englishers. How you doing this moment, at the moment? I don't know. Me, I'm fine, thanks to God. We don't care. Let me tell, right, let me tell you We don't care. In my last video, nou te pale de job, de kijan, de kesyon yo poze lè w ale nan yon interview pou yon job, n'est-ce pas? Right? Right? What vle di, n'est-ce pas? Pa vre? Ok. So, jodi an mwen vini avèk rès kesyon yo pou nou. Lè m di rès kesyon, m pa pale de totalite de kesyon yo, mwen pale de kesyon ki pa janm pa soti, patikilyèman inevitab. 5 kesyon ankò mwen pote pou nou jodi an, se: kijan bòs travay ou wè w? Dezyèm kesyon, poukisa ou vle travay lan? Twazyèm kesyon, kijan ou jere strès? Katriyèm, kisa ki rann ou inik nan fason pa w, nan sans pa w? Èske se detèminasyon? Èske se konviksyon? Èske se foug ou? Èske se kouraj ou? And pou fini, ou gen kesyon? Ann ale! Kijan bòs travay ou wè w? Kijan bòs travay ou dekri w? Kijan bòs travay ou pale de ou, si l fè elòj pou ou, ou si toutfwa li desann valè w? Ann tande sonorizasyon an, kijan li sonnen. How does your boss describe you? Hein? What? How does your boss describe you? How does your boss describe you? Oh, how does your boss describe you? Sa fasil. Ou pa fè l, ou pa di l? How does your boss, oh, how does your boss describe you? How does your boss describe you? Sa fasil. Sa trè fasil. How does your boss describe you? Ban m eseye fè stil avè l. How does your go... What? Ban m parèt an jan sekretè. I don't know, ban m parèt an jan patwòn. How does your boss describe you? Oh my God! Ta-da! My flag, oh, my beautiful flag, oh, oh, I don't know. Ou ka gate chyen an. How does your boss describe you? Afòs ke w ap repete l slowly, w ap fini pa di l quickly, quickly, wi, quickly. Next question. Question. Why do you want the job? W ale twò vit, Gougou. Why do you want the job? Why do you want the job? Why do you want, why do you want the job? Why do you want, why do you want the job? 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 Yon ki bagay fasil. Next question. Kisa ki rann ou inik? Kisa ki rann ou inik? M te gentan devlope l pou nou. Ann eseye tande sonorizasyon an. What makes you unique? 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 Kounye a la pou yo poze w kesyon sa a pou w pa wè ki kesyon yo poze w, pou w pa konprann kesyon yo poze w lan, pou w ap reflechi. Non. With learn, with fun, you have to answer any question the interviewer. Katriyèm kesyon se, kijan ou jere strès ou? Kijan ou jere strès ou? How do you manage your stress? How do you manage your stress? Your stress. Your stress. Bon. Franse kreyòl di w strès. Poukisa anglè a di w stress? Stress. Ah, oh. How do you manage your stress? Ah. Kè, mesye, kè. How do you manage your stress? Okay, that's good. Ou pran l? Do you catch it? Last question. Last question. Ask question. Ok. I got it. Ou gen kesyon? Sa sipoze fasil, ha? Do you have questions? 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 Mezanmi, ke question, question sa ban m boul. I can't. I can't anymore. I can't anymore. I will die. I will turn my dead pop. Questions. Do you have questions? You got it. I got it. So we got it. We got it. Piga nou bliye yo non mezanmi, se ekstrèmeman enpòtan. Nou pa ka viv san travay, nou pa ka viv san djòb, nou pa ka viv san lajan. Ha? Donk, nou panse n ap ka pèdi yon entèvyou, nou panse n ap ka pèdi yon djòb akoz de kèk kesyon nou pa t konprann. Nou tèlman pa konprann, nou pa reponn. No, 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 no. It's not fair. Pran ti aprantisaj la a kè. With heart, sa vle di anglè la kòmanse antre sou mwen. I am trying to speak English very well, but sometimes I make some mistakes and I can't. That's all for today. Don't forget to subscribe. Lesansyèl mwen se, ok? N ap pouswiv konba nou avèk English la. Nou pa ka kite English nan lage nou atè, se nou pou lage l atè. Blip! Ok, goodbye. I love you, my Englishers. See you next time. Mwah.